Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. Jodi a nou vin fè yon lòt videyo. Videyo sa a, nou vin pale de Mercado Pago. Videyo sa a, l ap itil anpil nan nou k ap viv Chili, Brezil, Ajantin, Meksik, dizon majorite moun k ap viv nan peyi Amerik di Sid yo, videyo sa a ap itil nou. An nou ale pou m montre w kisa ki Mercado Pago. M pa ka pale nou de Mercado Libre chak jou e pou m pa pale nou de Mercado Pago. Pa gen Mercado Libre san Mercado Pago. Ki kote nou pral sere kòb nou? Ki kote lè ke yo peye nou sou Mercado Libre? Ki bò kòb la ale? Li pa lòt kote sou Mercado Pago. Ebyen, se rezon sa a ki fè ke jodi a m chwazi vin pale nou de Mercado Pago. Pou youn nan premye kesyon m konnen ke w ka kouri poze m kounye a, kisa ki Mercado Pago a menm, Samuel? Donk, mezanmi, Mercado Pago se yon bank vityèl. Se yon bank kote ke w ap kapab sere lajan ladan l e se yon bank w ap ka peye yon moun si w vle e se yon bank tou ki ba w yon kat kote ke w ap ka itilize kat sa pou achte nan nenpòt peyi nan mond lan. Dezyèm kesyon ke m konnen w ap mande m kounya la, kisa ke m ap bezwen pou ke mwen kreye yon kont nan bank Mercado Pago vityèl la? Pa bliye m di w vityèl. Lè m di w se vityèl, se yon bank ke ou p ap bezwen deplase pou ke ou kreye yon kont ladan l. Kote w ye lakay ou a, w ap voye enfòmasyon yo epi kont ou ap fèt. E pou kont lan fèt, fòk ke dokiman w ap voye yo, se dokiman ki ajou. Donk se dokiman ki legal. Premyèman, m vle di w tou, nenpòt moun ki gen yon kont Mercado Libre, otomatikman li gen yon kont Mercado Pago. Men, ann di ke m pa gen Mercado Libre, men èske m ka itilize Mercado Pago? Wi. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen pyès idantite w epi w ap valide l sou paj Mercado Pago a. Oubyen tou, ou pral sou Play Store, w ap tape Mercado Pago nan peyi w ap viv la, epi w ap telechaje l, epi w ap anrejistre w avèk dokiman w genyen an, epi w ap valide kont lan. Sa sèlman ou bezwen pou gen yon kont Mercado Pago. Nou pral montre w kijan ke li parèt. Zanmi, ou bezwen fè kòb? Enben depi jodi an, ou ka vin yon ajan Samtop Recharge, kote w ka vann minit Digicel ak Natcom online. Ou te mèt nenpòt ki kote k gen nan mond lan, ou ka vin yon ajan Samtop Recharge online. Rele nan 569 610 00 127, 569 596 71 459. Si w bezwen fè kòb, vin jwenn Samtop. Samtop se top la! Byen mezanmi la dirèkteman mwen sou telefòn mwen. E pa bliye m te diw pou gen kont Mercado Pago, men sa w pral fè. Ou prale sou Play Store, ok. Ou pral sou Play Store, ok, men ni, wa pral telechaje aplikasyon Mercado Pago a. Donk m ale la, ok, m tape Mercado Pago, ok, epi mwen telechaje l. Donk mwen genyen deja, e m ap sèlman ouvri l. Ou menm si w pako genyen l, w ap telechaje l. La a, mezanmi, m tonbe dirèkteman sou kont Mercado Pago m nan. Jan m di w la, si w gen yon kont Mercado Libre, otomatikman ou tou gen yon kont Mercado Pago. Men si w pa gen kont Mercado Libre, kisa w pral fè? W ap sèlman ale anba a la a ki di kreye yon nouvo kont. W ap klike sou li, epi w ap chwazi nan ki peyi w ap viv nan Amerik di Sid la. Ok, epi lè w fin chwazi peyi a, y ap di w tout rès enfòmasyon byen fasil, non, prenon, epi y ap mande w nimewo e rezidans peyi kote w ap viv la, epi kont ou deja aktive. Byen fasil mezanmi. Mwen menm kòm mwen gen deja, m ap antre sou li pou m ka ba nou enfòmasyon ke m gen an. M pral montre nou tou ou menm ki deja gen kont Mercado Libre, men sa w pral fè. Tou senpleman, ou prale la sou telefòn ou an, ok, w ap chèche aplikasyon Mercado Libre a, ok. Men aplikasyon Mercado Libre m nan, ok. M klike sou li, mwen antre sou Mercado Libre, ok. M prale nan 3 ti ba sa, si m sou telefòn mwen, 3 ti ba sa ki anwo a la. Epi mwen desann sou Cuenta, epi m a pral antre kont Mercado Libre m nan, ok. E Mwen klike la pou m ka antre sou kont Mercado Libre mwen an. Ok. E mezanmi, la m deja sou kont Mercado Libre m nan. Imedyatman ke mezanmi m fin antre sou Mercado Libre m nan, m ap klike sou 3 ti ba sa anlè a ankò, epi m ap wè kont Mercado Pago a tou monte otomatik. Ok, m ap sèlman klike sou li la, anlè a la. Ok, li pral voye m dirèkteman sou Mercado Pago. Men kont Mercado Pago m nan mezanmi. E premyèman, li ba ou yon entèfas ki genyen non ou, epi konbyen kòb ke ou genyen sou kont lan, epi li di ou, si ke m vle ajoute kòb, m ap klike la. Si m vle retire kòb, m ap klike la. Si m vle gad kredi, m ap klike la. M pa bezwen enfòmasyon sa yo, m sèlman montre w yo. Ok? Apre sa mezanmi, yo pale w de kat vityèl yo. M ap vin sou li, m ap kite l. Men mezanmi, wè kont Mercado Pago sa a, si w vle, ou ka itilize l pou fè anpil bagay nan peyi kote w ap viv la. Pa egzanp, mwen, m ap viv Chili, e kont Mercado Pago m nan, mwen itilize l pou ke mwen peye dlo, kouran, e telefòn, e machin mwen, ou ka peye nenpòt bil avèk li Chili. Avèk kont Mercado Pago, ou pa bezwen deplase al nan yon biwo. Depi ke ou gen kòb sou kont lan, w ap fè tout pèman yo otomatik. Pa egzanp, wè la a, si m klike sou li, mwen vle peye dlo, kouran, e dèt machin mwen, oubyen nenpòt bil ke w genyen, ou chèche konpayi ke ou pran sèvis nan men nan. Pa egzanp, si w gen sèvis dlo, kouran, w ap sèlman chwazi non konpayi a, epi ou antre enfòmasyon ou, epi kantite kòb ke ou dwe a parèt, epi w ap peye otomatikman. Pa egzanp, lè m klike sou li la, wè tout lis e ki genyen, pa egzanp, la, si se telefòn, la, ou wè tout 20 konpayi Chili yo, e si se dlo, kouran, e men yo, wè, men tout konpayi kouran Chili yo, ok. La, se tout konpayi dlo Chili yo, e sa se otopista Chili yo, ok. E la, se gaz, se anpil bagay w ap ka peye. Si w vle fè yon ti biznis avèk li tou, sa pral depann de ou menm. Donk, li ba w posiblite menm dèt kat kredi w ke w kapab peye avèk li. Ok? Nan Mercado Pago tou, si ke w ap viv Chili, ou kapab peye biye pou w avèk li, ou ka chaje telefòn ou, ou ka fè anpil bagay. Mezanmi, se a ou menm kounye a, se eksplore l, chèche tout sa w ap bezwen yo, w ap wè l anndan e pati sa. Ok? Si w bezwen wè plis, w ap klike sou plis, w ap klike sou sin plis sa la ki di ver más, epi w ap wè tout rès enfòmasyon yo. Wè yo? Wè yo? Donk, ou menm pran san w, pran tan w pou w kapab pwofite konnen sa k anndan Mercado Pago nan pati sa. Mercado Pago, mezanmi, li ba w yon chans tou ou menm pou fè kòb pandan ke w ap envite moun vin enskri lakay li. Oubyen sou bank vityèl li a. Pa egzanp la, li ba w avantaj. Pa egzanp, sou chak moun ke ou voye link ou an ba li tou, li fè w kado 5000 peso. Men a kondisyon lè w voye link lan, fòk ke moun sa a, li tou enskri. Ok? E nan ti ba sa, mezanmi, e toujou eseye pase l. Chak tan w pase l, w ap wè, e semèn sa a gon enfòmasyon, lòt semèn tou gon lòt enfòmasyon diferan. Ou menm w ap chèche jiskaske ou jwenn sa k ap enterese w. Wè li, yo ba w ti avantaj, y ap ba w ti avantaj lè w achte. Donk, ou menm, chak tan w gen ti tan, pwofite gade l, epi w ap wè tout ti detay, tout enfòmasyon ki genyen an plis. Semèn sa a, ou wè enfòmasyon sa a, epi lòt semèn, ou wè yon lòt enfòmasyon. Ok? N ap avanse. La, si ke ou vle tou, ou kapab chache konnen e magazen ki pi pre ou, donk se sou link sa. Ou klike sou li, mezanmi, l ap ba w pil enfòmasyon. E desann pi ba, se enfòmasyon vant ke ou fè sou Mercado Libre oubyen acha ke ou fè sou kont lan, e ba w tout dènye aktivite ke ou fè yo. Ok? Pa egzanp, mwen menm, mwen vann sou Mercado Libre, e tout enfòmasyon sa yo, kòb yo k antre yo pase sou kont Mercado Pago a, oubyen tou si ke m ta fè yon acha, tout enfòmasyon yo, mezanmi, e la yo ba li nan tout dènye aktivite yo. Si mwen ta eseye monte la, kote ki gen nonm nan la, mwen klike sou li, imedyatman la nou rive sou Mercado Punto. Mwen m k ap vann sou Mercado Libre, li ban m anpil pwen. Donk, w ap wè la mwen nan nivo 6. Ladan, avantaj ke mwen gen, Youn nan avantaj ke m genyen, men tout sa ke mwen genyen ki free, ok? Se tout sa yo mwen genyen yo free. M ka telechaje aplikasyon sa yo, Disney, Star Plus, epi m ap gade film, m ap gade spò free, ok? Pa egzanp la, e kote ki di HBO Max la, mwen gen 50% sou li, donk pandan 7 jou, ok? Donk, se a ou menm pou ke ou jwi yo, ok? Donk, mezanmi, gen bagay ke m pap janm fin di w, e m pap gen tan pou m di w tout, ou menm pran san w pou eksplore yo, ok? Nou prale kounye a la kote ki di Cuenta. Nou klike sou li. Cuenta a, imedyatman klike sou li mezanmi, se nimewo kont e Mercado Pago la y ap ba ou. Y ap di w, men nimewo, premyèman, yo ba w nimewo kont lan, yo ba w nimewo RUT ou ki se nimewo idantite w, peyi ke w ap viv la, epi yo ba w bank lan e ki tip de kont ke li ye. Ou menm ki vle fè yon depo sou kont bank Mercado Pago ou, ebyen ale sou Cuenta epi y ap ba w tout enfòmasyon yo. Ok? N ap fè bak. Byen, mezanmi, kounye a la, nou prale la nan ti kay sa ke nou wè anba, ok? E pa bliye, pandan nou sou ti kay la, nou wè la, yo di si ke ou bay yon moun aplikasyon, link sa, ou genyen 5000. Y ap tou ba w yon link, y ap tou ba w link lan, epi ou menm ou pataje l bay zanmi w, epi zanmi w sa li enskri sou Mercado Pago, ou fè 5000 pesos. Donk, wè, gen mwayen ke ou ka fè kòb tou ou menm sou Mercado Pago. E lè m klike sou ti kay sa, imedyatman se enfòmasyon sa yo k parèt. Ok? Kounye a, m prale nan dezyèm nan ki di aktivite. Lè m klike sou li, se tout aktivite, jan ke m di nou talè a. Pa egzanp, mwen m vann sou Mercado Libre, yo ban m tout detay, e vant, oubyen acha ke ou fè, y ap ba w tout nèt enfòmasyon yo. Wè, y ap ba w tout enfòmasyon yo sou aktivite yo, sou tout dènye aktivite ou fè sou kont lan. Si m ale la nan mitan an, kote nou wè ti kòd QR sa a, se li menm ki pral pèmèt ke ou achte oubyen pou peye yon kote ki resevwa kòb atravè Mercado Pago. Li gen yon kòd QR, imedyatman ou klike sou pati sa ki di eskane a la, kòd la, epi kamera w la parèt, w ap eskane l epi ou ka peye e biwo oubyen restoran oubyen pa konnen kote ou pral achte a, epi yo resevwa kòb sou Mercado Pago, w ap eskane l imedyatman, w ap ka fè peyman ke ou vle fè atravè Mercado Pago a. Ok? N ap fè bak. Gen yon kote ki make notifikasyon. Ok, m ap klike sou li, se li menm la. Se tout enfòmasyon yo ba ou tout tan, tankou yon tranzaksyon fèt, yo apwouve l epi yo voye di w sa. Yon acha fèt, oubyen yon kòb soti, yo toujou notifye w. Ebyen, lè w bezwen konn dènye notifikasyon an, w ap sèlman klike la, epi men tout dènye tranzaksyon ke w fè yo, tout bagay yo, mezanmi. Li fasil pou manipile e kont bank vityèl sa. La, nou wè l gen 3 ti ba epi l di mas. Ou bezwen gen plis enfòmasyon, ebyen klike la. Imedyatman ke m klike sou 3 ti ba sa mezanmi, w ap wè premye non ou parèt, epi anba l make Mercado Libre. Pou si an ka ke ou gen kont Mercado Libre, l ap parèt, e ou vle tounen ankò sou Mercado Libre, m ap sèlman klike la, imedyatman li pral lage m sou paj Mercado Libre m nan. Ok? Ann ale. Wè li, m klike sou li, li voye m dirèkteman sou paj Mercado Libre m nan. Ok? E m ap tounen. Inicio, mezanmi, se menm sa ke n te wè anba la. Ok? Notifikasyon ankò, se toujou menm sa ke n te wè anba la tou. Ok? Men pou pwofil la, donk se tout enfòmasyon pèsonèl ou ki nan pwofil la. La se èd, ok? Nenpòt pwoblèm ou gen avèk kont Mercado Pago a, enben, pa gen lòt kote ou ka solisyone l ke la pou kòmanse bay pwoblèm nan. Epi pou yo ede w, epi otomatikman w ap jwenn yon moun k ap reponn ou, k ap ede w rezoud pwoblèm nan. Ok? La a, yo di m lajan mwen. Lajan mwen, e se kantite kòb, imedyatman ke m klike sou li, se kantite kòb yo pral di ke mwen genyen sou kont lan. Ok, tout enfòmasyon yo, donk se li menm y ap montre m la. Ok? Konbyen kòb mwen genyen, konbyen kòb yo kenbe, konbyen kòb yo libere pou mwen, se tout enfòmasyon sa yo pral montre m sou kont lan. Ok? E kat, ki se tarjeta, imedyatman ke m klike sou li, se tout kat ke ou genyen sou kont lan, yo pral montre w. Ok? E pa egzanp, la nou ka remake gen plizyè lòt kat bank sou li. Donk se kat bank ke mwen te konfigire avèk Mercado Pago m nan. Imedyatman ke m pa gen kòb sou Mercado Pago a, m ka itilize sa yo pou ke mwen peye. Si m vle ajoute yon lòt ankò, m ap sèlman klike la, m ajoute kat sa. Pa egzanp, si m vle ajoute yon lòt kat bank, m klike la. Imedyatman ke m pa vle itilize kòb ki sou kont Mercado Pago m nan, m ap klike sou youn nan kat yo epi m ap achte san pwoblèm. Aktivite, mezanmi, se menm sa ke nou te montre w anba la. Se toujou menm li menm, se tout aktivite nou sou kont la. Kounye a, la yo pale de kredi. Se youn nan bagay, mezanmi, ki enpòtan, enpòtan, m ta swete ke ou menm ki gen Mercado Libre, e w ap fè biznis, ou ta renmen konnen èske Mercado Libre ka ofri yon ti kredi, verifye. Se pa tout moun ki gen opsyon sa a, ok? Se pa tout moun ki gen opsyon sa a. E toujou verifye èske anba aktivite a gen yon ti kredi. Si ou wè ti kredi a, omwen w ap klike sou li, epi w ap gade konbyen ou ka pran, epi ki dat ke ou kapab peye. Ok? La, mezanmi, si w ta vle konnen enfòmasyon e sou pwoteksyon e kat sa, kijan ke l fonksyone, garanti yo, m ap envite w klike sou li epi pran swen li chak pwen sa yo. M panse ke ou p ap regrèt. La, e pa tout moun ankò ki gen opsyon sa a, ki se fim avèk seri. Donk, ou menm, gade nan punto yo, èske ou gen benefis sa yo. E yo, talè a, nou sot montre w la. Ou vle konnen detay sou pèyman ke w fè, enben, w ap klike la. Donk, men tout fason ke w ka peye. Men tout bagay ke w ka peye yo. Ok? E ou vle itilize yo, enben, klike sou chak sa ou menm. Ou menm pèsonèlman, epi w a di m kisa w wè. Non sèlman ke m ka peye sou Mercado Pago, men tou m kapab resevwa lajan tou sou Mercado Pago. Kòman m kapab fè sa? M ap sèlman klike la a, kote ki di Cobrar la. Ok? Imedyatman m klike sou li, m gen tout fason yo pral ban m pou ke mwen peye. Donk, m ap sèlman fè kontinye, m ap fè kontinye, epi m tonbe dirèkteman nan fason ke m kapab resevwa kòb la san pwoblèm. Ok? Donk, se a ou menm pou fouye l, fouye l, epi w a di m sa w wè. La a se enfòmasyon sou biznis, mezanmi. M pa bezwen menm ouvè l, m ap envite w, ou menm pèsonèlman, gen bagay anndan Mercado Libre ou kapab fè pou kont ou, ou pa menm bezwen yon moun. Tout bagay yo, yo trè fasil pou w konprann, ok? M ap envite w klike sou li epi w ap wè tout detay sou negosyo, kòman sa fonksyone, kòman ou kapab itilize e chak e pwen yo. Epi ou menm, lè w fin itilize l, w a kite yon ti kòmantè pou mwen pou w di m kòman sa te ye. La a, si ke m ta vle soti sou paj la, m klike sou salir. Imedyatman, m pa sou kont lan ankò. Ok? La a, si ke m ta vle e konnen plis bagay sou Mercado Pago, enben m klike la, ok? E men tout kondisyon avèk tèm yo, mezanmi, se a ou menm pou chwazi li yo e pou konnen tou sa k anndan. Byen, mezanmi, nou sanse rive nan fen videyo a. M t ap twouve m mal pou ke m ap pale de Mercado Libre chak jou e pou m pa t pale w de Mercado Pago. Se ladann kòb ou al chita lè ke ou fè vant oubyen w ap fè acha dirèkteman sou Mercado Libre. Alò, mezanmi, m pa konn kisa w ap tann kounye a menm pou w al eksplore sa ki se Mercado Pago. Lè w fini li tout pwen yo, ekri yon ti kòmantè pou mwen, di m kisa w panse e kisa w wè de Mercado Pago.